Manman kaka, yèswa, yèswa, manman tenten an vin beze m yèswa. Manman kraze kay anba. Manman tenten an vin beze m yèswa. Li deja fè malfektè nan zòn nan. Sa bon wi, sa fann figi l. Bouflo! Sa k gen chen? Bouflo! Sa k gen? Bouflo! Yo, epi tou, ki bagay misye gen l ap rele m konsa? Misye ap rele moun nan lari a, sa misye gen l ap rele m konsa? Ou gen kon men? Kisa m gen? E ou k voye l wi? Pou ki kisa misye ap pale la menm? Ki kaka m ap pale konsa? Gade mwen deja, malfektè ap touye moun pou yon ti twalèt kounya ou menm ou vin la. M ap, epi tou, demaskonnen ban m nan men. Sa pase misye la? Gad misye, se sa w gen menn? Oh. Mwen pa zanmi m ou ye menn, pale avè m menn. Kòman m zanmi w lan? Kòman m zanmi w lan? W ap voye manman w vin peze moun, m zanmi w. Manman m? Mwen kwè manman m nan zòn nan leve avè nou la. Manman m. Manman w nan zòn nan. Gazibòy ret la nan lakou lòt bò a. Li met zonbi, li met pil bagay li pou touye moun. Kounye a manman w yè swa m ap dòmi l vin peze m. Epi kounye a w vin. E lè m pral la wi. M ap kraze kay la. Wè bò figi l m ap fout sa. Epi li tou. Yo! Ou pa gen poze m kesyon. Epi sa w gen? Pale sa w pral fè la. Ou la pou ou vin kanpe pou poze m kesyon. Toulèka, m tounen, papa. Lakay ou m ta pral la, frè m ta pral. Kòman lakay mwen ta pral la? M an afè avè w? M ta pral fout sa ba w, antoulèka. Kisa w ta pral ban m nan? Dezole pou ou, men. Kisa w ta pral ban m nan? Ti manje manman m te ban m bò lakay ou a. E fini. Epi l sanwont, epi m te fout ou kout wòch. Epi l sanwont ou menm. Manman e bon moun li ye, kounya manman voye manje ban m, kounya ou frekan, kareman w annik bay. E jwèt m t ap fè bagay sa yo menm. Jwèt m t ap fè avè w menm. Yo ban m di w. Yo, e pa manman w non, men e grann ou ki te fè sa yo menm. Grann mwen? Wi menn, grann ou menn, ou konnen menn. Grann mwen gen nenpòt 4 an depi l mouri, grann mwen menn. A monchè, lè fini konn manje pa konn gen pwoblèm a moun menn. A monchè, m pa ka fache ankò mwen. A. Piga moun nan zòn yo al nonmen non manman m kòm lougawou nan zòn nan. M pa t gentan fè moun boule sèl ou. M pa t gentan ki ti bon ti manje. Antoulèka, pridan a mo sa w ap di a papa. Non, ou konnen, nou pa k ba non. Mesye, e pou kite m fè tout tapaj sa avè w menm. Ou lage pye m papa. Ou lage pridan a mo sa tande papa. Ou lage pye w. Ebyen, ou konnen m pa konn fache, ou konnen m pa konn fache, e m janm di w nan men. Ou konprann? E ban m di w, e di manman w pase pran m pou n al legliz. Bon moun! Ok. Sa k pase w? Sa k pase w? Kanpe tèt ou frè m. Ou vin pran pòz mache tèt ba la. Ou gen pou wè kèk dezòd li sot fè anba lakay lan la. L ap vin pran pòz li bay. Ou sispèk yo pral di m sa? Ou konnen yo pa ka pa di m sa. Sa k pase w menn? Mwen nan lakou a m te antre anba. Sa k fout pase w menm? Mwen nan lakou a m te antre anba, m wè 2 moun a bagay blan yo kenbe m yo bat mwen. La, m bwè ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant.